the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. E ti gason sa w genyen? Kòk mwen, kòk mwen pete. Kot kòk la? Ou pa gen anyen nan men w kòk ou pete. Mwen, kòk mwen, m frape l pete. Kot kòk la, ou pa gen anyen nan men w kòk ou frape. Wi, wi, wi. Gad jan ti gason dezòd. E pa dezòd, nou kòk mwen pete, matant. Sa w vin fè la menm? Sa m vin fè? E, matant mwen voye m kote w, wi. Sa l di w? Hein, li di m pou m di w konsa. Mesye, ba la, li di pou m di w konsa, e ou, li, ou te di w t ap chache yon bon lekòl pou pitit ou a. Li jwenn yon bon lekòl ki se CEPROF. Ah, ebyen, wi, wi. Mèsi, wi, ou mèt ale, ou mèt chita devan, m pral sou bagay la. Ale. M ap pote ti kal pou ou. Ebyen, ok. M ap bezwen anpil, wi, matant. Ebyen, ok. Wi, m tou wè l manke pete, mesye. Jezi, m manke. Bagay la manke fann, wi. Métaphore et la périphrase, les thèmes, ok? Sa se enpòtan. Kèt mesye! Gade, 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 gade yon bèl kay konpè Pedro genyen konsi a mesye. Gad! Bondye menm genlè gentan vini wi pou konpè Pedro. Gade kay li mesye. Konpè Pedro! Konpè Pedro! Oh! Granmoun nan pòt la. Wi! Konpè Pedro! Oh, konpè Ti Ravin. Oh! Sa k pase la menm? Sa k regle konpè Pedro? Sa k regle? E pa nou pa wè menm? Enben nou la frè. M wè w lage m konpè. M pa lage w, m pa lage w. M ka chita. M ka chita? M ka chita. Ok. Ale, dat m pa wè w. Nou fè ti pale. Ti travay nou t ap fè a. Konpè Pedro, kòman w ye? E pa m pa janm wè w konpè Pedro. Enben ou konnen nou la wi. Mesye, mesye, mesye! Ou pa janm pase wè m nan bouk la lòt bò a menm non. A monchè, ou konnen pa gen tan. Konpè Pedro. Woy! Mezanmi, wo. Sa w konnen? Sa l ye la? Gad yon bagay dous ou mete m chita la, eh. Kèt Bondye genlè gentan rive bò lakay ou la, konpè Pedro. Ah, w ap jwe, w ap jwe. Ou konnen nou la n ap fè efò. Oh, se byen sa. Fè efò. M kontan wè w wi. M kontan wè w tou, men ou pa janm pase wè m nan bouk la non. Mezanmi gad ti bab la blanch nèt mesye. Nou kòmanse granmoun. Gade l, gade l, gade. Sa pa zòm bagay? Ton Ti Ravin, kòman w ye? Ey, m pa konprann. Hein. Sa vle di ou poko janm kite dezòd toujou? Mwen menm m pa fout gen dwa a la pawòl. Gad yon pwoblèm. Men misye li vini chita ou wè de granmoun ap pale, ki dwa w pran li vini pou chita nan anba bouch nou konsa epi pou w ap soufle? Men m pa konprann sa k gen nan vye bout kay mwen an la. Makomè kite m di w. Se pandan mwen menm avèk konpè Pedro nou chita n ap pale. Epi tou zo manga a li parèt 100 fwa ni lwa la li vini lage bouda l atè a, l ap soufle, l ap rele fout. Oh ti gason sa nan fè konsa. Al lakay ou ale ale. M pral kot makomè m pral pale pit pou ou. Oh cheri. Sak pase la menm? Ha! Se tèt chaje! Timoun jounen jodi a timoun ayè se pa menm bagay. E pou wè, wa di kay la se pou misye. Li parèt li wè mwen menm ap pale avèk konpè m. Epi li tonbe soufle. Se yon dezòd! M sezi anpil wi. Men non, se pwoblèm. Se sa yo di w wi. Ebyen, e kot kòmè Fabyèn nan l rete? M pral Lè nou menm nou t ap leve nan tan pa nou, pa t gen bagay sa yo non. Pou timoun ap pale anba bouch granmoun. Ou pa bezwen enkyete w cheri, pa enkyete w. E ba w makomè Fabyèn nan l rete, m pral kot Fabyèn, m pral pale Fabyèn plis pou ti gason dezòd. Ebyen dakò chouchou, fè sa paske m pa ta renmen sa rive nou ankò. Ebyen ok, sa pa rive ankò tande. Son wont li fè m pran la. M swete sa pa rive ankò tande. Ebyen ok, dakò m ale wi, m ale. Dakò ba. Pat gen bagay sa yo nan tan lè nou tap leve. Nan tan lè nou tap leve nou menm, lè nou te timoun pou nou ta pral chita anba bouch granmoun konsa nap soufle. Non, nou pa ta ka fè bagay sa. Antoulèka konpè Pedro, m te kontan wè w, m wè w pa janm pase wè m, m pap rete non la, m prale. Non konpè, m toujou panse avèk ou, se sèlman pa gen tan. Men, ou konnen, m ap pase wè w wi. Anben ok, m swete sa. M te vrèman kontan wè w la. Pa gen pwoblèm, m kontan. N ap toujou, ou konnen zanmi pou lavi. Dakò, pa gen pwoblèm. Respè wi, gad ti kòl ou. Mezanmi, m kontan wè w wi. M pa di madan Pedro anyen tande. Li manke rache zòrèy mwen. Li l ap mete m deyò lakay li a. Li manke rache zòrèy mwen wi. Mesye, m p ap di anyen. Oh, bon bagay. E bon gason pa rele m, sa Oh, oh, kòman w ye? M pa byen, m pa byen. M pa byen tou non. Ou pase ou pa salye m, m pa gen avè w. Sa m gen avè w? Ah, m pa gen anyen. Te kwè kay ton Pedro a m soti. Kounya madanm ni wè m, m chita y ap pale. Kounya m pa menm fè anyen. Li rale zòrèy mwen, prèske sot a zòrèy mwen. Ah! Zomagay, Pedro twò respekte moun, Pedro twò bon moun, li pap fè yon bagay konsa non. Kòman l pa fè m Sa w te gen avè l? Kòman sa m gen avè l la? Eh eh ou Zomagay, fò w pa bay manti tou non. Pedro ta sanble e vye nonm ou ye. Jan m wè w ap bay la lè w vin pran pou Pedro a. M di w li rale zòrèy mwen, madanm ni mete m deyò ap di m li Oh! Ou gen pwoblèm ak sa? Se nonm mwen li ye wi menm wi, e nonm mwen li ye. Nonm ou ye? Gade! Pedro byen kanpe. Nèg la djètlemenn. Nèg pye kwochi ki Se tèt chaje. Men ou menm, m pa ta pran w. Gade, rayon w toujou sou ou. Frekan, frekan. Pedro ap moute sou fyèl ou, ou pa bon non menm. Si w wè Pedro gen madanm, ou ka al avè l. Ou pa bon non woy. Gade, woy. Gade. Mezanmi, gad yon ti gason dezòd. Ti gason vin lakay mwen, li jwenn de granmoun ap pale, li vin chita anba bouch yo, epi l ap soufle, kou yo pale ansanm avè l, li di yo li fout gen bouch pou l pale, gad yon ti gason dezòd. M pral kot paran l, m pral pale paran l pou li. Depi yo pa ka fè l chanje, m pral fout zago l lakay mwen. Oh, m pa byen, sa w vin byen move konsa epi w ap pale pou kont ou a? Oh, Rosa, mwen byen wi, mwen anfòm, m anfòm mwen wi. Sa w konnen m gen la pitit? Ou pa konnen Fabyèn? Wi, madan pè Dezi an la. Wi, madan granmoun. Te kwè li gon ti gason k ret lakay li a. L al lakay la, li jwenn de granmoun ap pale, l al chita anba bouch yo a, l ap soufle, lè fini kou y ap pale ansanm avè l, li di yo l pa fout ka, si l pa fout ka pale tou, li fout gen dwa pale. Oh oh, m sezi pitit. Jan moun sa yo respekte moun epi yo pran timoun maledve met lakay yo. M sezi, e lakay yo a m pral la. Depi wè yo pa ka chanje ti gason, m ap fè yo fè l pa fout zago l lakay la ankò. Ah, ebyen ok pitit, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, m ale. Ok, dakò. Mesye oh. Humm. Men depi maten, depi maten ti nèg la pati ou pa janm wè l. Mande sa l ap regle ou pa ka konnen. Sa bagay. Sa gen sa sa jan bon move konsa. Depi nèg sa poko manje ou pa ba tou konnen non mesye. Sa sa prale pi wo. Fabienne, kote Fabienne nan? Fabienne pa la. Oh cheri, cheri kòman w ye? Anfòm. Mè wi. Sa k pase? Ti gason nan m vin pale w plent la wi paske ti gason nan twò dezòd. Men sa, sa, sa l fè konsa ti nèg sa, ti nèg sa, lè l te vin la, li di konsa l pa dezòd. M te di madanm nan sa. Ti gason sa al lakay mwen, li rive li jwenn de granmoun ap pale, l al chita nan mitan yo, l ap soufle epi l ap kale je l, l ap rele fout nan tèt mwen. Manti! Sa bagay pa m nan wi. Oh, ti gason sa tèlman egare. Te kwè Fabienne voye l kote m al di l li jwenn lekòl la pou mwen pou ti kouzen m nan. Kareman l di pitit mwen. Kote m jwenn a pitit sa? Monchè, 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 monchè. E monchè, ou pa bezwen nève non. Ou pa bezwen estomake plis m ap regle sa tande. Ebyen ok, di Fabienne m te vin kote l la, m te vin pale l pou ti gason dezòd li. Ebyen ok. Kèt mesye, fatige m. Depi maten m chita m ap travay. Bon, apa madanm nan pa janm vini? Se pa dat li di m l al pote plent pou Zo Mangay kay pèdi vi e l poko parèt, sa k pase? Zo Mangay fre! Vin pale w! Vin pale w! Vini pale w! Wi, wi. Men wi, tonton. Mete w ajenou. Kisa? Mete w ajenou. Poukisa, tonton? Mete w ajenou. Men poukisa? Konbyen fwa m di w konsa pou w pa rele fout sou granmoun? M pa fout fout rele fout sou granmoun non. Monchè, mete w ajenou.